Poukisa nou pa t pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? Yon ti rès manda. Se sa k deranje nou, mesye. Mesye, fò n pa bliye, m ap pale avèk nou oligak kowonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, Mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale ak pèp mwen ankò paske se li yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a koke nan gòj ou a, Li pa gen bòs, li gen yon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke n konstwi a, se sistèm sa, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè. Povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping. Se yo menm ki bay, e fò m di nou sa, sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a. Se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la, mesye, ban m fè yon ti pale ak nou. Poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kowonpi sa k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè, ou te tèlman pè, lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa. Ou pa vin nan peyi a. Jodi a m ap di nou, m pa vin la pou m pèsekite nou mesye. Men m vin la pou m vin di nou konsa, lajan k grate w la, sonje m te di nou sa deja, al mete l labank, oubyen ede moun nan òfelina avèk li, oubyen ede konstwi lekòl, pase si l grate w, ou wè kote k pa, lè w grate kote k pa grate w, Sa l fè? Enben oke. Lajan sa a, si w pa chèche yon jan pou w rete trankil avèk li, pita ka pi tris. Paske pèp sa a, lè l pran desizyon, li ban m pouvwa, mwen fè katran, si nou swiv, m pa pèsekite pèsonn. Men sa m fè yo, m konnen yo fè mal. Kontra ke m koupe yo, zye pèp sa m ap ouvè, gaz ou te konn vann lontan, Leta pa t konn pri l la, m ap pale avè w. Ou, Leta pa t konn pri gaz la. Ou te kanpe w di m depi 50 an l ap fèt menm jan an. Lè m fouye men ladan l, apati de mwa me 2020 an, Leta ayisyen kounye a konn ki pri l achte gaz. Nan 1 an sèlman ou te fè 300 milyon dola nan gaz la. Ou sonje sa. M ap pale avè w. Moman an fini. Jodi a m deside pale avèk ou, paske poukisa fò m pale avè w, fò m pale avè w pou moun sa yo konn nan ki batay mwen ye. Fò yo konn nan ki batay mwen ye. Sonje lè m fenk monte prezidan an 2017. Sonje emisè w te voye kote m nan, ki te vin di m konsa ke 4G a, se pou 10 milyon dola pou m ka fè 100 premye jou m nan. Lè m tande 10 milyon dola, m pa, m fenk monte prezidan, m pa menm konn sa k 4G. Non, nou konn sa k 4G a, pèp la? A ben bon. Nou pa konn sa k 4G a? Enben, se pou sa nou te voye m kote nou voye m nan la wi. Pou m ouvè zye nou, pou m pale ak towo yo. 4G a, nou konn ki sa l ye? Gad on telefòn entèlijan nou gen la. Si gen entènèt nan zòn nan, n ap wè l make 3G, pa vre? Sa vle di twazyèm jenerasyon. 4G a se katriyèm jenerasyon. Sa vle di, se yon lisans li ye, men kiyès ki vann lisans sa a? Se Leta ki vann li. Mwen menm, m fèk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola. M di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4G a? M di misye, sa k 4G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4G a? Kounye a, li di m 4G se katriyèm jenerasyon. M di, a se vre? Ok. Monchè, se 70 milyon dola yo ofri pou li. kat je ki te 10 milyon, wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di, bon, kat je sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li, papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb, wi. Li vin di m, kat je a prezidan, 150 milyon. M di, oh! M di, e fout, gade yon kat je k vin pou nou, papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou kat je a la. M poko di anyen toujou. Kounye a, gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase? Afè kat je sa a pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w. Peyi a bloke, tande, dife limen. Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, prezidan, jan bagay la ye la a, èske w ap kite tout peyi a boule nèt? Oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye, ban m di w byen. M di misye, w konn kilè m pwale? Li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di, o,